Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Radyo Tele Nova ki antre lakay ou. Radyo Tele Nova antre lakay ou jodi a avèk yon lòt seri videyo pou kapab enfòme w e pou kapab rete an sentoni ansanm avè w. Nan mikwo a pou sèvi w se Doktè Jean Félix. Toujou avèk menm lanmou an pou pote yon bèl videyo pou ou. Ebyen jodi a, nan videyo sa a nou pral pale w de kisa ki priyorite Leta ayisyen. Oubyen kisa ki ta sipoze priyorite Leta. Jodi a, li vrèman enpòtan pou nou tout nou konnen kisa ki ta sipoze priyorite yon Leta e kòman sa ye nan lòt peyi e kòman sa ye lakay nou. Ebyen nou pral pale de li. Emisyon Ann Debat pou n Sove Ayiti se yon emisyon deba, entèvyou, edikasyon motivasyon, sante ak analiz sou tèm nasyonal ak entènasyonal. Animé par Doktè Jean Félix de la Radio Télé Nova et par Doktè Pierre-Luce Wedny de Sante w se priyorite n. Se yon emisyon ou pa dwe rate. Patisipe nan deba yo pou n sove Ayiti. Timoun, granmoun ak jenn moun, n ap abòne, n ap like epi n ap kòmante pou n ka sove Ayiti. Se yon emisyon pou n kapab pwomote Ayiti, valè lakay e fè n fè konesans ak jèn k ap travay epi pote limyè pou jèn yo. Sipòte emisyon sa a, se sipòte yon lòt Ayiti ke nou tout reve a. Ann debat pou n sove Ayiti, yon pwodiksyon Radyo Tele Nova ak Sante w se priyorite n. Emisyon sa a jwenn sipò Imprenta Félix Tex SA. Premyeman, kisa ki ta sipoze priyorite Leta? Sa ki ta sipoze priyorite Leta, se moun. Poukisa? Paske Leta ap dirije moun. Ebyen, nan sans sa a, nou ta sipoze konnen kisa ki priyorite moun. Priyorite moun, se premyeman genyen sekirite alimantè. Yo kapab manje, yo kapab bwè chak jou. Paske san lamanjay, nou p ap kapab reyalize anyen. Nou p ap kapab siviv, nou p ap kapab travay, nou pa kapab fè anyen. Se sa k fè, sekirite alimantè se youn nan bagay ki ta sipoze priyorite Leta. Leta ta sipoze genyen nan tèt li oubyen nan pwojè l pou tout moun kapab jwenn yon pla manje 2 oubyen 3 fwa pa jou pou yo manje. Se pa ke Leta pral fè w kado, men Leta ta sipoze ba w posibilite pou kapab manje, pou kapab jwenn lamanjay chak jou. Dezyèm priyorite moun se lasante. Paske moun pa kapab viv san lasante. E se sa ki ta sipoze youn nan pi gwo priyorite Leta. Poukisa? Moun pa kapab viv san lasante. Twazyèm priyorite Leta, oubyen twazyèm priyorite moun, se fòme tèt li, se edikasyon. Nan tan modèn nou ye a, ni nan tan lontan, edikasyon te vle di anpil bagay. Menm jan ou wè jodi a teknoloji a vrèman avanse, nou tou piti n ap itilize teknoloji yo, nou panse edikasyon pa enpòtan. Men non, edikasyon vrèman enpòtan, paske san yon bon edikasyon, nou pa t ap kapab genyen teknoloji nou genyen jodi a. Se sa k fè, edikasyon tan sur le plan basique oubyen sur le plan supérieur, oubyen edikasyon siperyè oubyen edikasyon bazik, li ta sipoze priyorite Leta. Leta sa sipoze fè tout sa l konnen. Se sa k fè nou sot pale talè a, nou di w, lasante se youn nan pi gwo priyorite moun k ap viv. Si w pa gen lasante, ou p ap kapab kontinye viv, menm si w kapab manje. Ou si w pa gen lasante, ou p ap kapab al lekòl, paske si w malad, ou p ap kapab aprann. Paske si pwofesè la ki ap bay klas la lekòl la li malad, li p ap kapab aprann ou tou. Ebyen, lasante ta sipoze jwe yon wòl ki vrèman enpòtan. Èske lasante se yon priyorite pou Leta ayisyen, pa egzanp? M panse nou kapab konkli, san nou pa fè elaborasyon an nan sa, ke lasante pa yon priyorite pou Leta ayisyen. Poukisa? Paske nan tan modèn n ap viv jodi a, tout peyi nèt yo konstitiye sistèm sante a an plizyè inite. Nan plizyè inite, kote ke gen yon inite de baz, se la edikasyon sanitè la, m te kapab di li kòmanse, se la prestasyon sante a li kòmanse. Se nan inite bazik yo oubyen nan sa nou rele dispansè yo. Pou nou ale byen rapid, nan tan lontan, dispansè yo se te de moun ki te nan zòn yo, de notab, yo te ba yo yon fòmasyon pou yo te kapab bay moun piki, yo te ba yo fòmasyon pou yo te kapab panse moun e yo te ba yo fòmasyon pou yo te kapab bay moun dè analjezik si yo gen yon fyèv, si yo gen yon tèt fè mal, oubyen yo te ba yo kèk fòmasyon tou pou yo te kapab bay timoun vaksen. Nan tan nou ye jodi a, nan dispansè yo nan lòt peyi pa genyen ni e pa ni enfimyè ki jere sante a, ni tou se pa yon patikilye men se yon pwofesyonèl de la sante ke nou rele medsen, ki se de medsen ki fè sèvis sosyal yo nan dispansè yo ki nan tout kote ki genyen nan peyi a, nan espas ki trè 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 rekile. Ebyen nan peyi Dayiti li pa konsa, sa fè ke pa egzanp gen de medsen ki ta renmen fè sèvis sosyal yo an Ayiti, yo pa gen posiblite, leta pa gen kapasite pou l fè sa, li fè ke genyen anpil anpil medsen, lè yo resi jwenn kote pou yo fè sèvis sosyal yo, se kòmsi se tè sèch ki t ap tann lapli. Yon lòt bagay ankò ki vrèman enpòtan, se ke, eskize, se ke Leta ayisyen li pa ankadre moun nan sans sa a. Edikasyon an tou, li ta sipoze priyorite Leta. Lè nou te timoun, lè nou te piti, yo te toujou di nou ke edikasyon se baz yon sosyete, edikasyon se sa ki ap pran nou e nan eta akayik nou ye oubyen nan eta animal nou ye pou fè nou transande vè yon eta sosyal pou nou kapab viv an kominote. Men, lè sa a, kisa nou te panse? Nou te panse si nou al lekòl, nou vin enjenyè, nou vini agwonòm, nou vini dè gran teknisyen, dè enfòmatisyen, dè kontab e dè medsen, aprè, Leta, sektè prive, lasosyete, lakominote t ap ba nou posibilite pou nou egzèse pwofesyon oubyen metye ke nou aprann nan. Men jodi a, gen dè santèn e dè milye de pwofesyonèl, dè e dè milye pwofesyonèl ki fin lekòl, ki aprann e ki chita sou ban, ki ap gade kilè pou yo antre an je. Paske pa genyen sa ki rele travay la, edikasyon an li pa priyorize, moun yo bay dyòb yo se pa de moun ki te edike etc. Se pa sou baz sa, sa vle di edikasyon an li byeze. Nan tout peyi tou yo toujou ap travay, sa ki genyen nan lòt peyi yo se ke genyen sa nou te kapab rele yon edikasyon siperyè ki okipe l de edikasyon siperyè la sèlman, inivèsite, lekòl pwofesyonèl, teknik, ki bay sipèvizyon yo, ki bay, ki prepare cursus oubyen ki prepare pensum. Pou tout karyè yo, tout inivèsite yo dwe swiv sa ministè edikasyon siperyè la fè konnen nan lòt, nan pil lòt peyi. Paske ministè edikasyon nasyonal la, li menm an swa, li plis priyorize oubyen li plis rete sou edikasyon bazik la, paske yon sèl minis e k ap jere tout sa ki genyen nan kòm edikasyon nan yon peyi, li vin byeze, li vin fè ke travay la pa byen fèt. Se sa k fè nan edikasyon an Ayiti gen anpil pwoblèm e Leta li pa priyorize edikasyon, li pa priyorize moun ki edike, li fè pèp la tou vin inyore moun ki edike, moun ki yon vrè entèlektyèl ki ap travay ki pou kapab kenbe yon estanda. Twazyèm bag, katriyèm bagay ki se yon priyorite pou moun, se priyorite nou te kapab di pou li yon libète pou l kapab deplase de yon pwen avèk yon lòt pwen. Sa vle di, pèp la lè l travay, li bezwen sa ki rele, moun nan an jeneral, li bezwen yon mwayen de transpò. Leta dwe asire popilasyon an yon bon mwayen de transpò. Yon bon mwayen de transpò la, sa vle di ke moun nan, si l bezwen deplase, l ap kapab deplase avèk fasilite. Poukisa? Paske ke l vle l ou non, Leta li, moun nan li peye taks li, li peye yon pakèt enpo, se pou yo kapab ba li wout pou li fonksyone, pou l gen yon mwayen de transpò. Nan yon pil peyi, pa egzanp, mwayen transpò la li vrèman, vrèman byen evolye. Yo travay anpil, men lakay nou n ap mande èske sa se yon priyorite li ye? Paske depi l fè 8 è di maten, 9 è di maten, 7 è, 8 è, 9 è, tout peyi a prèske bloke avèk yon sèl bagay ki se blokis. Gen anpil bagay, gen anpil bagay teknoloji a pote jodi a, pa egzanp, delivery yo, Uber and Driver, yon pakèt lòt konpani ki egziste nan yon pakèt peyi ki poko menm kapab antre nan vokabilè pa nou an Ayiti, paske nou pa genyen yon sistèm de transpò ki responsab. E nou te kapab pale de yon eta ki vrèman iresponsab nan sa ki te ka, ki gen pou wè avèk responsabilite l, priyorite l. Kisa ankò ki ta sipoze priyorite Leta? Yon lòt bagay ki ta sipoze priyorite Leta se priyorize sèvis sosyal yo, lwazi, se yon dwa sitwayen an genyen pou li kapab jwenn sèvis de baz, sèvis sosyal yo, sèvis legal yo. Pa egzanp, si l bezwen fè yon papye, li bezwen legalize yon papye, li bezwen fè yon paspò, li bezwen fè kat idantite li, matrikil li, li bezwen peye plak machin li, li dwe gen fasilite pou l fè sa. S on dwa Leta dwe itili, dwe sitwayen an pou l ba li tout mwayen de fasilitasyon pou li fè sa yo. Paske se pou sa li peye Leta. Sa ta sipoze yon priyorite tou pou Leta. Sa vin pa yon priyorite pou Leta, nou te kapab di, paske pou yon Ayisyen, si w ap viv pa egzanp aletranje pou fè yon paspò, ou bezwen anpil kòb pou fè yon paspò e ou bezwen anpil pasyans pase pou fè yon paspò ou bezwen anpil tan. Pou jwenn yon sètifika de bòn konduit oubyen yon sètifika de bòn vi e mès, ebyen Ayisyen an li menm li pase yon pakèt peripesi pou l jwenn sa yo pa egzanp. Kisa ki priyorite Leta? Sa yo se de senplisite nou vle nou bay kòm sa ki ta sipoze priyorite Leta. Yon lòt bagay ankò nou te kab di senkyèm bagay oubyen ki te ka menm premye tou ki ta dezyèm, twazyèm ki se sekirite. Ok. Mèsi anpil avèk ou menm ki toujou rete branche e pou tande videyo sa, pou gade podcast sa ansanm avèk nou. Se toujou Doktè Jean Félix ki la pou sèvi w. Nou t ap pale nan kòmansman videyo a jodi a de kisa ki ta sipoze priyorite Leta. Priyorite Leta ta sipoze, jan m di nou an, se bòn mach de tout enstitisyon yo. Se ta sipoze priyorite, sa ki priyorite nou menm kòm moun ta sipoze priyorite Leta. Nou wè l, se edikasyon, se sekirite a lavi, se sekirite alimantè, se sekirite de lojman pou moun nan jwenn yon kote pou l rete, pou l viv, pou l jwenn sèvis yo, se sekirite sanitè pou jwenn sèvis sante yo, lè w malad pou al lopital, lè w malad pou jwenn lopital, lè madanm ou ansent, lè pitit ou, lè w ansent, lè w bezwen fè pitit pou fè l, ou pa bezwen travèse fwontyè pou al yon lòt peyi oubyen ou pa bezwen pran avyon pou al yon lòt peyi pou jwenn sa ki rele sante a, etsetera. Se yon rezime de sa nou ta sipoze jwenn kòm sèvis de baz nan men yon pouvwa oubyen nan men Leta. Èske si nou ap gade sa ki ta sipoze priyorite yon Leta reyèlman vre? Paske tout sa nou site la yo, youn pa priyorite Leta. Lajenès pa priyorite Leta. Granmoun yo pa priyorite Leta. Timoun piti yo pa priyorite Leta. Peyi a pa priyorite Leta. Lasante pa priyorite Leta. Poukisa? Jis paske Leta pa sispann konstwi dispansè. Leta sispann konstwi lopital. Jou yon lopital konstwi nan peyi Dayiti, se yon ONG entènasyonal ki konstwi l, oubyen se yon peyi ami de la Repiblik Dayiti ki konstwi l. Sa Leta ap konstwi yo pa janm fini. Pa egzanp, nou t kapab pale de lopital polis la nan Fontamara a ki pa janm fin fèt, ki kòmanse bati depi an 2012, 2013. Nou kapab pale tou de lopital jeneral la ki kòmanse konstwi depi sou prezidan René Préval. 3 prezidan pral pase sou lopital jeneral la, li poko ka janm fin konstwi toujou. Ebyen, nou vin wè tout bon vre priyorite Leta pa lasante. Kowonaviris la vini pou ta mete lasante kòm priyorite Leta, ebyen, lasante pa priyorite Leta. Nou li referandòm lan, nou pa jwenn lasante kòm yon priyorite. Kisa ki priyorite Leta menm? Ledikasyon pa priyorite Leta, paske nou wè l, nou fin lekòl, nou pa jwenn inivèsite pou nou ale. Nou oblije travèse an Repiblik Dominikèn, nou oblije ale Chili, nou oblije ale Brezil. Ti ponyen k rete a, kèk ladan yo ale nan inivèsite Leta, lè yo pase yon konkou, kèk ladan yo ale nan kèk inivèsite prive nan peyi Dayiti. Tout rès la rete, yo pa kapab antre nan inivèsite. E sa k antre yo, yo travay? Non, yo pa travay. Sa k antre yo, yo pa fè pwogrè. Sa ki vwayaje yo, k al an Repiblik Dominikèn yo, yo fè pwogrè? Non, paske peyi a pa janm ouvri pou yo. Sa ki priyorite Leta, nou pa ka di elektrisite tou pa priyorite, pa ta sipoze priyorite Leta. Men se yon pwoblèm ki ta sipoze rezoud depi lontan nan tout peyi. Paske se sa tout peyi nan Amerik Latin nan e nan Karayib la te mete kòm priyorite yo, kouran 24 sou 24, depi avan 2010. Ebyen nou menm nou toujou rete nan ke kamyonèt la n ap rele yogann yogann. Priyorite Leta a li vrèman difisil pou etabli paske nou pa janm konnen kote yo kòmanse e ni kote yo vle ale. M panse sa se yon kesyon nou ta sipoze poze Leta a e se yon kesyon tou nou ta sipoze poze tout moun ki genyen anvi oubyen ki genyen nan tèt yo pou yo ta vin dirije Leta a oubyen pou yo ta vin fè pati de Leta a. Mande tout moun ki nan opozisyon yo, mande tout moun k ap fè politik nan peyi Dayiti, k ap fè sosyal nan peyi Dayiti, kisa ki priyorite Leta. Nou ta renmen konnen kisa k priyorite Leta. Ebyen, lè nou jwenn repons lan de kisa ki priyorite Leta sa a n ap gade a nan peyi Dayiti a, ebyen, n a pote repons lan pou ou. Se de sa nou t ap pale nan videyo jodi a, kisa ki ta sipoze priyorite yon Leta. Ou menm, li vrèman enpòtan pou konnen l. Si w wè yon Leta pa pwopoze w de plan pou sa yo, yon Leta, yon moun, yon patikilye pa poze, pa pote de solisyon kòman nou pral rezoud pwoblèm transpò nan peyi Dayiti, pwoblèm edikasyon siperyè e edikasyon siperyè e edikasyon bazik nan peyi Dayiti a, ebyen moun sa yo poko prè pou yo vin dirije peyi a. E moun sa yo tou yo poko prè pou yo konprann pwoblèm peyi a. E tou pwoblèm fli migratwa ayisyen ki prale pasi e pala yo, depi yon moun poko kapab rezoud pwoblèm sa, m kwè ke li poko konnen kisa ki priyorite Leta, l poko kapab dirije Leta tou. Ebyen se te Doktè Jean Felix ki te pote bèl videyo sa pou nou, pou te vin mande nou kisa ki priyorite Leta e vin fè nou konnen kisa ki ta sipoze priyorite Leta. Nou envite w abòne avèk paj sa. Nou envite w fè yon sèl Nou envite w antre nan fanmi sa a, fanmi Radyo Tele Nova, ansanm avèk Doktè Jean Félix pou nou kapab dekòtike lavi nasyonal la e pou nou kapab dekòtike politik peyi a e pou nou kapab dekòtike wout pou nou kapab trase chimen pou nou kapab vini yon lòt peyi, yon jenès, yon fòs pou Ayiti kapab avanse. Mèsi anpil avèk ou menm ki t ap swiv emisyon sa a. Nan mikwo a pou sèvi w se te Doktè Jean Félix e dèyè kamera a jodi a pou te sèvi w se te PP Sambo. Mèsi anpil e a la pwochèn pou yon lòt videyo. N ap rekwaze.